Bonswa tout moun. Non pa m se Jean Watson. Se yon plezi pou m ansanm avè nou, pou m pale de yon grenn mo e petèt nou tout konn tande deja ki se erè. E m vle jis bay yon ti ide de konpreyansyon m de erè, erè jan yo di l. Alò, mwen menm m aprann ke moun ki pa janm eseye anyen pa ka fè erè. Se sèl moun ki pa janm fè erè nan vi yo paske yo pa janm eseye anyen ditou. E moun sa yo pa konn echèk, yo pa konn, yo pa fè erè, yo pa konn kesyon echèk lan tou. Paske tou bònman, natirèlman, moun sa yo pa eseye anyen. E se nòmal pou y ap kritike yon moun, swa ki fè yon fot, ki fè yon erè, oubyen an kèlke sòt, si w pa eseye kòman w fè erè. M panse tout erè yon moun kapab fè se toujou o debi, nan kòmansman yon choz, swa reyalizasyon yon choz, epi ou fè yon erè. Men, pandan w ap kontinye, ou ka vin twouve lapèfeksyon, ou kapab vin amelyore sa w fè, sa w te fè deja ki se erè a. Men, fò w eseye. Imedyatman ou pa eseye, ou p ap janm fè anyen, ou p ap janm konn erè, ou p ap konn echèk, ou p ap konn anyen. E ou tou bònman ou se yon nil. Yon moun ki pa eseye nan anyen nan vi l se yon nil. Li pa anyen ditou. Li p ap janm anyen ditou. Bon, li pa eseye, kòm li p ap konn gou reyisit, li p ap konn gou erè, li p ap konn gou echèk. Chak mo sa yo, chak nan dimansyon e diferan de lòt. Pa egzanp, lè w pran erè, se ou reyalize choz la kanmenm, men pa kont, ou gon ti defisyans, ou gon ti bagay ki pa ale, ki pa ale byen. Gon bagay ki pa ale byen. Ou gon touch ou te dwe mete ou pa mete. Lè sa yo di sa son erè. E kesyon echèk, echèk lan tou bònman, gen moun ki di bon cela n'existe pas, vwala. Wè cela n'existe pas. Wi, m dakò. Paske lè ou konsidere l se echèk, se lè ou pran twòp e ou pran twòp risk. Lè m di ou pran twòp risk, m p ap di risk, risk, m di lè w eseye l plizyè fwa. Lè w eseye bagay la plizyè fwa, li pa mache, apati de sa, ou ka di bon, petèt ou pran echèk. Men, yon fwa pa echèk. Yon fwa se yon leson ki di w men kòman pou w rekòmanse pwochèn fwa. Men si w pa aprann de premye fwa a, sa k te pase yo, tout sa k te mal ki te pase, sa k te byen ki te pase tou, se si ke ou pa pran leson. E lè w pa pran leson, ou pral tonbe nan menm bagay la ankò. Paske yo di menm koz yo pwodui le menm efè. Yo pwodui menm efè. Sa di jodi a la si m te plante yon pye bannann, li ka ban m de kreyòl oubyen pitit. Oubyen jan yo ka rele l nan zowoloji, nan botanik lan, e ki diferan de mwen menm ki pa fè domèn agwonomi an, men tou bònman, l ap ban m de pitit. Men kèlkeswa lòt bannann m plante, m konnen depi li pran, l ap ban mwen lòt, l ap ban m lòt pitit. Li ka pa ban m menm nonb de pitit, men l ap ban mwen pitit kanmenm. Ebyen, menm koz yo toujou pwodui menm efè. E tout premye fwa toujou gen enpèfeksyon. Men kanmenm, se yon esè kanmenm, ou eseye. M ankouraje tout moun eseye. Se pa kritike yon moun ki fè yon erè, oubyen di moun nan sesi se lòt bò, li pa reyisi, se yon defèt, se yon sesi, se yon se lòt bò, se pa sa k enpòtan. Sa k enpòtan, ou menm tou, pèsonèlman, ou ka eseye. Se jis eseye ou menm. Pandan moun ap pale de reyisit, ou ka pale de reyisit, ou p ap pale de echèk. Lè w rete w ap veye echèk moun, ou menm ou an echèk ou pa wè sa paske ou pa eseye anyen. Ou pa eseye anyen. Se ou nan yon echèk total. Ou nan yon, blan te ka di w natural, natural echèk. M pa konnen. Men, ou nan yon echèk natirèl, ou anndan yon echèk menm epi w ap veye echèk pa moun. Poukisa ou pa eseye ditou menm? Ou, li menm k ap eseye a gen plis pousantaj chans reyisi pase w ke ou menm k ap veye l la. Tan mye ou eseye. Eseye olye ke w ap kritike yon moun ki eseye. Paske lè l reyisi, ou pral bat bravo pou li. Men lè l pran echèk konsa tou w ap kondane l, men lè l reyisi tou w ap bat bravo. W ap kontan l reyisi. Men ou menm, poukisa w pa nan plas li? Poukisa w pa reyisi nan plas li? Ou kapab. Men eseye. Imedyatman w eseye, m panse yon lè ou kapab youn nan reyisi yo tou. A bon antandè sali. Mèsi tout moun. Se te Jean Watson pou ti bout pawòl sa, ti bout pawòl, ti bout koze sa. Yon lòt fwa pou yon lòt ti kout videyo. Nou pa vle ale odela de 6 a 7 minit. Mèsi, pòte w byen.